Jodi a ou devan laprès, rezon an? Bon, m panse rezon an se paske jodi a m gen yon bagay pou m prezante pèp mwen an, ou konprann sa m di w, tout fanatik mizik ki prè pou ede, ou konprann sa m di w, ki prè pou sipòte, m panse pou rezon sa nou la. Pale fò. Yeah. E se yon albòm oubyen yon grenn mizik ou konte lage? Bon, m panse se yon pwojè m kwè k ap gen 7 mizik sou li, ou konprann sa m di w, ki se yon EP, ou konprann, ki titre Pou sa l fè. E se kilè w konte lage l? Bon, m panse dezyèm semèn nan mwa fevriye nou ta sipoze ka jwenn li, paske gen anpil lòt bagay ki gen pou fèt, nou konn kòman bagay yo ye, m panse tout bagay ap nan lòd, lè sa tout moun ap konn tout bagay. Pale n de kontni EP a, piske gen nèg ki nan tandans love, gen ki nan rap di, donk tandans n ap jwenn yo se kisa sa? Bon, nòmalman nou sipoze jwenn tandans love la, ou konprann sa m di w, paske nòmalman m panse tout prèske moun k ap fè mizik kounye a, ou konprann, yo oblije vin branche nan bò sa, paske lè w branche nan bò sa, m panse tout moun, ou konprann, yo plis sipòte bagay yo, e sa k fè nou oblije vin branche nan konpa melanje avèk rap la, ou konprann sa m di w la non, dancehall la, yon jan kòmsi pou tout bagay ka fè sa nou vle a, ou konprann. Donk plizyè tandans enplike nan EP a. E di nou non pwodiksyon yo, kilè yo fèt, kès ki pwodui divè mizik sa yo, èske w gen featuring? Avan, m te kòmanse travay nan Fame. Nan Fame, se premye, m ka di premye labèl m te rankontre avè l. Ou konprann sa m di w? So, aprè sa, m vin al travay avèk Papa Kana, ou konprann, ki se yon pwodiksè nan vil la tou. And sou li, m panse ou sipoze jwenn Dead Crazy. Ou konprann sa m di w la, w ap jwenn Dead Crazy sou li, w ap jwenn Deluxe, w ap jwenn Jaga ki se 2 atis Okay. Ok, èske tandans, èske tout moun ap jwenn nan mizik ou yo? Nòmalman tout moun ap jwenn. Entènasyonal la ap jwenn, ou konprann sa m di w, tout fanatik mizik ap jwenn. E tout mizik ayisyèn nan ap vrèman satisfè paske m travay pou sa e m te prè pou sa e m te prepare sa pou yo. Ya, Bedjee Mercure, kòman EP a ap rele? Kisa k fè se non sa w ap bay? EP a ap rele Pou sa l fè. Pou sa l fè, m deside fè l konsa paske kèk fwa gen se de bagay ki pase devan w sitou nan lavi an, ou konprann sa m di w la non. Gen kèk bagay lè w ap chwazi yo fò w chwazi byen ki pou fè pale anpil la, ou konprann sa m di w paske nòmalman lè w di pou sa l fè tout moun pral poze kesyon, pou sa l fè kiyès? Èske Bondye, èske se yon, ou konprann sa m di w? Donk se yon tèks mwen eseye mwen menm, m debat li pou kò m, yon story kòmsi m ka di de yon fi, epi m debat li, epi yo m chwazi non an konsa. Ok, anfòm wi. Non, dat presiz albòm nan sòti se. Bon, nòmalman m pa ka bay dat, m pa ka bay dat, tankou jan m di w dezyèm semèn nan mwa fevriye a, moun yo ap jwenn li. M panse tout bagay ap vini e gen tèks presiz k ap vini tou. Nou jis kenbe, ou konprann sa m di w, yon sipriz kanmenm. Gen videyo k ap sòti. Gen videyo ki gen pou sòti tou. Non, se menm lè avèk sòti albòm nan oubyen non? Non. M panse nou ta sipoze ka jwenn videyo avan sa. Kisa, ki mo espesyal ou genyen pou fan yo k ap tann Bedjee Mercure, paske yo konnen deja sa w fè nan vil la. Kisa w ap di yo, piblik la k ap tann? Bon, m ap di tout fan mwen yo, fè m konfyans, toujou kenbe, ou konprann sa m di w, lè nou gen yon rèv, toujou kenbe kòm jèn, toujou pran yon liy dwat, malgre tout sa n ta kwaze, ou konprann sa m di w la. So, se chemen dwat la ka mennen nou, ou konprann, sou yon kote ki ka fè nou alèz avèk tèt nou, paske nou deja nan yon vye peyi, ou konprann. So, m panse chak grenn fan mwen, chak jèn tou, chak rapè Okay tou, m panse nèg yo ap konprann mwen, e n ap fè wout la apre Bondye. Ok, mèsi anpil.